Shalom, shalom, le peuple de Dieu. E chak zanmi, chak grenn abòne, chak moun ki dakò swiv nou sou paj sa, ki dakò swiv ministè sa, nou vin di w mèsi anpil. Mèsi zanmi, mèsi fanmi mwen. Mèsi paske w dakò sipòte nou, dakò ankouraje nou. Mèsi paske w dakò fè nou jwenn plis moun. Espesyalman, m kite videyo sa se pou m di mèsi paske mwen atenn 503 abòne. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Byento m gade li pral nan 510, konsa tou li pral nan 500, 600, 700 e n ap rive 1000 nan kèlke jou paske m konnen ke m gen anpil zanmi k ap kontinye pataje e priyè yo, k ap kontinye mande yon zanmi yo abòne avèk chanèl la. Mwen remèsye w. Donk 500 moun sa ke m rive a, li se yon gwo bagay pou mwen. Pou yon moun li kapab yon ti bagay, men pou mwen se yon gwo bagay. Se 500 nanm ki atache avè m, se 500 moun ki dakò swiv nou, dakò grandi avè nou nan lafwa, ki dakò grandi avè nou nan pawòl Bondye. Donk anfen, mwen santi mwen rekonesan paske ou te dakò ede mwen, ou te dakò ban m yon abòne, ou te dakò ede m jwenn yon abòne. Mèsi anpil jèn fi, mèsi anpil jèn gason, mèsi anpil mesye, mèsi anpil madam. Mwen remèsye chak moun, kèlkeswa fason ke w te kontribiye a, swa ou te kòmante, swa ou te pataje, swa ou te like, swa ou te abòne, nou remèsye w anpil, anpil, anpil. Mèsi a moun ki toujou ap poste nou sou stati yo tou, ki toujou ap poste priyè yo pou ankouraje yon lòt moun tande l. Donk, anfen, nou pa ka pa remèsye w. Men vizyon an li gran, nou prale pi lwen. E m espere avèk ou menm, nou va atenn 1000 abòne e nou va rive pi lwen. Donk, objektif la, se pa sèlman genyen anpil abòne, men se osi touche plis moun, touche plis nanm, transfòme plis vi pou Bondye, ede plis moun libere, delivre, soti anba anpi ènmi an, soti anba pwisans baka. Se rèv la sa, se vizyon sa, se wè moun ap libere, se wè moun ap geri, se wè moun ap transfòme, se wè moun ap sèvi Bondye lavi a, se wè moun ap livre vi yo a Bondye e soti anba pwisans, anba dominasyon baka. Se la ke nou vle rive. Men nou te vle kite kèlke mo de remèsiman pou chak abòne nou yo e remèsye chak moun tou k ap ede nou jwenn lòt abòne. Se rezon sa ki fè ke nou kite e vwa sa pou nou kapab di w mèsi. Donk, mo mèsi a, se vre li fèb, e se yon ti mo tou piti, e donk petèt si m di mèsi de silab, donk an kreyòl gen 4 lèt, men ki vrèman pwisan, paske lè l soti nan yon kè ki sensè, li touche yon moun ki te fè yon bagay, moun nan santi reyèlman yo te bay valè a sa ke li menm li te fè a. Donk se ke sa w fè a, li gen valè nan zye nou. Kòmantè w yo gen valè nan zye nou, pataj ou yo gen valè nan zye nou, donk jèm ou yo gen valè nan zye nou, lefèt ke w ap ede nou jwenn lòt abòne, sa yo gen valè nan zye nou. Donk nou te vle remèsye w pou sa. Mèsi ankò yon fwa. M swete ke Bondye nan konpasyon l, nan mizèrikòd li, nan gras enfini l, li beni w, li kache w, li kouvri w, li pwoteje w, li akonpanye w, li sekirize lavi w, li ranpli w avèk gras li, li ranpli w avèk pwisans li, li ranpli w avèk otorite li, li, amèn, li kite zanj li kanpe otou de ou menm pou kapab pwoteje w. Se pou glwa Bondye rive sou ou, se pou men Bondye rive sou ou. Menm jan ou ede nou an, ke Bondye ede w, ke Bondye travèse avè w. Ke Bondye fè ke lavi w transfòme, tout moun wè w se yon lòt moun ke moun ou te ye a. Se pa sa w ye ankò, ou se yon lòt moun nan tout domèn nan vi w. Swa kote w te bloke a, m deklare delivrans pou ou, libète pou ou, o non pwisan de Jezikri de Nazarèt. Mèsi, mèsi tout moun nèt, mwen remèsye nou anpil, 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 anpil. Mwen konte sou ou pou nou jwenn lòt abòne. Mwen konte sou ou pou nou rive pi lwen. Mwen konte sou ou ki va fè plis nanm touche. Que Dieu vous bénisse abondamment. Se te zanmi ou, frè ou, afè pa w la, sèvitè ou, Jean Claude Francio, depi Hinche, Ayiti. Ou ka kontakte nou sou 41 79 06 31. Avèk nimewo sa ou ka ekri nou sou WhatsApp. Swete ke Bondye beni w abondamman.